Tande wi, malgre m dòmi san priye, li pwoteje m, li fè m leve an byen. Malgre m tonbe nan malè pandan m ap fè sa k pa nan volonte l, li pa gad sou mwen, li vini, li ede m. Gen nan pozisyon m konn ye, menm mwen m konn konsyan ke m pa merite èd, paske m konnen se mwen ki mete m nan sa m ye la. E sa k fè, m konn pa menm rele Bondye menm, epi li menm li vini pou kò l, li ban m èd li. Epi gen bagay li fè pou mwen, li pa menm kite m konnen yo menm. Li wè yo merite fèt, li jis fè yo. Li konnen gen bagay si m konnen yo, m ap bay tèt mwen pwoblèm, m ap doute, m ap kriye, m ap enkyete m. Li aji an bon papa, li aji an bon sovè. Kòman pou m pa renmen Bondye sa? Yon Bondye k sansib pou mwen konsa, yon Bondye k renmen m konsa. Kòman pou m pa sèvi l? Kòman m pa louwe l? Kòman pou m pa fè djòlè pou li? Viv Bondye Toupwisan! Amèn.